pa dwe pè. Ok? Donk, on peut considérer la peur comme étant un esprit qui fragilise les hommes. Kidonk, ou pè afwonte. Ou pa dwe pè afwonte. Lespri w pa dwe limite. Ou dwe gen yon vizyon ki pa gon pwen darive. Ou toujou dwe ap goumen pou reyalize rèv ou. Ou konprann sa m vle di w? Donk, si w pè afwonte, se paske w gen yon lespri ki jis, se yon lespri ke w gen ki limite. M toujou di sa. Prefere w gen 1000 pwojè ou pa gen mwayen ekonomik pou w reyalize l. O nivo mwayen finansyè ou ka pòv, men konesans ou dwe rich. Ou dwe gen vizyon ak pwojè ki rich. Imedyatman w pèse yon jou, ou p ap janm tounen fè bak nan vi w ankò. Imedyatman w fè avan, ou fè avan nèt. Pa gen tounen dèyè pou ou ankò. Donk, ou dwe gen pwojè ki la, si toutfwa ou gen yon milyon goud tonbe nan men w, ou gen yon 100 000 goud tonbe nan men w pou w konnen nan kisa w pral envesti l. Se pa lè kòb la tonbe nan men w pou tèt ou cho, lè konsa w ka al gaspiye l, epi w pa janm reyalize anyen nan vi w. Wi, tout moun pa fèt pou rich. Tout moun pa fèt pou ap woule yon bèl oto. Men sa pa vle di ke memwa w sipoze jis, memwa w sipoze limite. Sa pa vle di ke w sipoze ret nan sa w ye an. Ou dwe konbat pou fè valwa tèt ou. Ou dwe konbat pou fè yo respekte w. Ou dwe konbat pou yo gade w kòm yon moun ki chè nan sosyete a. Ou konprann? Donk, lavi an se konsa l ye. Pa janm dekouraje. Toujou motive. Toujou rete motive. Ou pa dwe pè afwonte. Dayè, lavi se yon risk li ye. Ou dwe riske. Ou dwe riske, ou dwe riske ankò e ou pa dwe pè. Gen moun m konn ap pale avèk yo, m konn wè memwa yo kout. Yo gon espri kout. Gen moun lè w mèt rele l ou ba l yon milyon goud jodi a la demen si Dye ve, l ap pòv. E mwen m garanti w si yon moun ban m yon milyon goud jodi an la m rich pou tout vi m. Milyon goud sa ap tèlman fè piti, m ap rich pou tout vi m. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, memwa w pa dwe kout. Donk, ou pa sipoze pè tou. Ou sipoze se yon moun ki kreyatif, ki pozitif. Donk, ou pa dwe pè, ou pa dwe pè. M rete kwè ke ou te enjoy ansanm avèk mwen. Abone avèk mwen sou YouTube, Facebook e Instagram, TikTok. Eli Wilson 509. Bye bye tout moun, n ap kwaze ankò nan pwochèn videyo. Ciao.